pale de la jenewozite nan Bondye. Bondye beni nou. Kòman l di? Jenewozite nan Bondye. Nan entwodiksyon nou, lè nou bay ak kè kontan, Bondye kontan ak nou. Kisa Bondye fè lè nou bay ak kè kontan? Li kontan ak nou. Lè Bondye kontan ak nou, nou mèt mande l sa nou vle. Bondye beni w. Di moun ki bò kote w la, lè Bondye kontan avèk ou, ou mèt mande l sa w vle. Bondye vle ke tout kretyen, mè frè e sè, ke se moun ki jenere. Sa vle di pou nou bay san kè sere. Kòman pou nou bay? San kè sere. Men ak kè kontan. E nan mesaj nou maten an, nou pral fè nou konnen kisa jenewozite ye. Reyèlman, fason nou ka pratike lajenewozite, kèk fason reyèlman nou ka pratike jenewozite a. Kisa jenewozite ye? Se lè yon moun bay, li bay selon sa li genyen. Bondye beni w. Kòman? Kisa li ye? Se lè yon moun bay, li bay selon sa li gen, selon sa li genyen. Li santi yon gwo jwa nan kè li lè l ap bay, se sa k rele lajenewozite. Se sa ke sèvitè a sot di ke bay san moun pa bezwen fòse nou. Li pa bay reyèlman pou fè moun wè, men li bay paske li dwe bay. Poukisa li dwe bay? Paske li dwe bay. Se nati moun nan. Se yon responsabilite. Tout kretyen reyèlman dwe konsa. An jeneral. Bondye beni nou. Tout kretyen dwe kon. Si ou pa konsa, ou pa moun ki jenere. Lòske ou pa nan kondisyon sa a, ou pa nan eta sa a, nan fòm sa a, konpòteman sa a, ou pa moun ki jenere. 2 Korentyen se yon tèks ki pale sou jenewozite. Jenewozite, reyèlman se yon bòn kalite ke l ye. Kisa m di jenewozite ye? Bòn kalite. Alepòk lontan, lè nou te timoun, lè nou te bezwen achte yon grenn kaye alepòk, pou rantre Dayabonn, ou bezwen yon gwo rejis. W ale antre Dayabonn, rejis nan Dominiken yo, kèlkeswa kote w ale, y ap vann ou, y ap vann yon bagay. Yo di w bon kalite, bon kalite, yo prezante l bon kalite, bon kalite. Sèlman pifò sa yo pou konnen an kreyòl. Kounye a gen plizyè ki pale kreyòl, men pifò moun depi y ap vann yon bagay se bon kalite. Yo di w bon kalite, bon kalite. Ebyen, jenewozite se yon bon kalite ke yon moun dwe genyen. Fason nou ka pratike reyèlman lajenewozite, moun ki ka jenere, se moun ki bay tèt yo avèk bon Bondye. Ki moun yo ye? Moun ki bay tèt yo avèk Bondye. Si yon moun difisil pou li kopere nan travay Bondye, menm ap entimide lòt moun, ap dekouraje lòt moun, moun sa a, menm si w wè li ansanm avèk ou, li poko remèt li avèk Bondye. Bondye beni w. Li poko remèt li avèk Bondye. E lòske li remèt li, li bay tèt li konplètman avèk Bondye, anyen p ap nwi li parapò avèk mwayen yo pa bezwen fòse l, jan Bib la sot di an. 2 Korentyen 5, vèsè 21, 2 Korentyen 8, vèsè 1 a 5 di nou, men sa ke l di nou, Frè m yo, nou ta renmen nou konnen kijan Bondye te fè wè favè l nan legliz ki nan peyi Masedwàn yo. Patizan Kris yo te pase anba anpil eprèv avèk tout soufrans ki te tonbe sou yo, men yo te sitèlman kontan, yo te montre jan yo te ka bay ak tout kè yo. Malgre yo te nan nesesite. Lè m t ap fè refleksyon, m te note kèk bagay. Nesesite toujou la. Nesesite pou peye kay, lekòl, fanmi, moun pou ede Ayiti. Bondye beni w. Moun pou ede Ayiti, tonton, matant, neve, nyès. Moun ou gen konpwomi avèk, lòt bagay ou gen pou regle. Tout se responsablite. E gwoup moun sa yo te genyen chaj sa yo, yo te gen anpil pwoblèm. Men w pral wè, malgre yo te nan nesesite, sa m ap di nou la a se vre wi, yo bay sa yo te kapab, yo menm bay pase sa yo te ka. Ki pòsyon moun ki fè sa? Moun ki kote? Moun Masedwàn yo. Malgre yo te nan nesesite, yo bay sa yo te kapab, menm bay sa yo pa t ka. Li difisil pou yo. Pafwa, n ap fokis sou difikilte, responsablite ke nou genyen, epi n ap kite travay Senyè a ap trennen. E se sou nou, mwen souvan di, Bondye konte. Li pa konte sou lòt moun. Yo wè moun yo chak samdi, depi nan vandredi yo kòmanse ap bwè, yo sou, lage kò yo atè, woule atè. Bondye beni w. Woule atè. Bondye ka met espwa sou moun sa yo? Mezanmi, kilè yo ap gon tanp ki konstwi pou travay Bondye fè, si se moun sa yo Bondye ap tann? Se nou Bondye konte sou li, paske se nou ki estrateji bon. E pou sa Bondye fè pou nou? Pafwa nou pa konnen konbyen de plan advèsè a fè pou detwi lavi nou. Pafwa nou fè, gen aksidan pafwa yon frè, yon sè konn fè. Li sòti sen e sof. Se pa paske li pa sòti sen e sof non, se paske Bondye kanpe la. Mwen gen yon jèn ti yè, yon chofè nan wout la, ki t ap pale ansanm avèk mwen, nan wout 27 fevriye. Misye di, monchè, m gen yon frè m k ap viv, ki t ap viv Brezil. Misye fè 2 aksidan swivi. Aprè sa, li fè yon lòt aksidan ankò. Nan dènye aksidan sa, machin nan fè pousyè, misye menm fè pousyè. Aprè 2 aksidan, li gentan fè lòt aksidan, li gentan fè nenpòt 3 aksidan antou. Epi lòt la, machin nan kraze sann e pousyè. Misye menm fè menm jan ak machin nan, myèt mòso. Jis ki kote? Jis ki kote? Jis Brezil. Misye di se yon lòt bagay ke nou ta pale, li te pran kèlke egzanp de sa k pase an. Nou pa pral rantre nan detay yo, pa sifi. Men kisa nou vle di w pa la, kèlkeswa kote ke w ye, advèsè a ap atake w. Sa l te vle di se yon pèsekisyon, se yon atak ke l ye. Malgre an 3, 4, 3 okazyon, advèsè a pa kapab fè sa l vle a, men nan katriyèm okazyon an, li elimine l. Misye di se yon bagay ki senp. Bondye beni w! Bondye beni w! Se sa misye di, yon bagay ki senp. Nou menm nou pa konnen konbyen fwa n ap mache apye. Pafwa atak yo konn vini, men Jezi la e sa si. Difikilte yo konn vini, men Jezi la e sa sifi. Bondye beni w. E pa rezon, pa san rezon n ap di koze sa yo non. Bèl pawòl sa yo, se pa san rezon. Difikilte yo konn vini, atak yo konn vini, pèsekisyon yo konn vini, ekspedisyon yo konn vini. Se pa paske yo pa vini, men Jezi la e sa sifi. Sa sifi. Li mete aksan nan se sans pou l di, san moun pa fòse yo. Moun Masedwàn yo fè sa san moun pa fòse yo. Se yo menm menm ki mande, se yo menm menm ki plede ak nou pou nou ba yo privilèj. Kòman yo te fè? Kisa yo fè? Se yo menm ki mande, e yo menm ki plede pou yo ba yo privilèj, pou yo bay, pou yo kopere. Oh, kite m kopere non souple. Kite m kopere non silvouplè. Kite m kopere non. Ban m chans pou m kopere non. Si yo mande privilèj, yo patisipe nan sekou n ap voye pou moun pèp Bondye a nan peyi Jide a. Sa depase sa nou te kwè anpil. Pawòl sa yo te kwè, monchè, li depase. Yo ofri tèt yo bay Senyè a avan. Apre sa, yo ofri tèt yo ban nou, jan Bondye vle l la. Se pou nou depoze. Ak tout kè nou sa n ap vin depoze a, ak tout disponibilite nou. E nou bezwen dispoze, kòm nou di, pou Bondye ka fè sa li vle ak nou. Bondye beni nou. Se pou nou dispoze nou lage nan men Senyè a pou l fè sa li vle ak nou. E se pou nou dispoze pou nou fè nenpòt bagay Bondye vle nou fè. Èske w la? Nenpòt bagay Bondye vle w fè, se pou w dispoze pou w fè l. Nan Women 12, vèsè 12 di nou, Se sa k fè, frè m yo, jan Bondye fè nou wè jan li gen kè sansib pou nou an, Se pou nou ofri tout kò nou ba li tankou ofrann bèt yo ofri tou vivan k ap fè Bondye plezi. Se sèl jan nou dwe sèvi Bondye toutbon. Reyèlman, nou pa dwe fè menm bagay ak sa moun ap fè sou latè, men kite Bondye chanje tout lavi nou nèt. Lè l a fin chanje tout lavi nou, lide ki nan tèt nou, reyèlman, lè sa a n a ka konprann sa Bondye vle. Nou va konnen quelle est la volonté de Dieu. Pafwa nou konnen quelle est la volonté de Dieu. Nou konnen sa Dye vle nou fè. Men nou rete dans la rébellion. Pafwa nou kite lòt moun ap entimide nou. Lè Bondye ap kraze sèkèy pou nou, moun sa pa menm konn la. Bondye beni nou. Pafwa se madanm ki konn ap entimide w. O, tout kòb sa w ap bay nan ofrann, tout kòb sa w ap kopere. Lè Bondye ap kraze sèkèy, li pa menm konn la. Pafwa se ou menm menm ki dekouraje pou yo kopere nan travay Senyè a. Les membres de l'église de Macédoine, yo te pran responsabilite yo antanke pèp Bondye, paske yo te konnen se pou Bondye ke yo te ye, jan n te di talè a, lòske w se pou Bondye, pa gen anyen ou p ap fè pou Bondye. E si w gen bagay ou pa ka fè pou Bondye, ou poko pou Bondye. Si w limite, ou poko pou Bondye. Ou bezwen remèt e dedye tèt ou avèk Bondye. Lè sa p ap gen difikilte. Reyèlman di pou pa gen moun k ap mande, paske lè legliz la gen, tankou nou t ap pale pa rapò avèk sè Joël, sè Joël t ap met aksan nan kanasa familyal maten an. Reyèlman, èske w wè l t ap bèl pou gen yon manm legliz se lòt moun nan pral mande manje jou dimanch la pou l manje? Bondye beni nou. Pou l ap mande kòb. Li di pou pa gen moun k ap mande charite nan mitan nou. Si w abitye bay frè m avèk sè m, bay pou Bondye kontinye, pou kapab kontinye beni w. Bondye beni w. Si w abitye bay, bay. Reyèlman, se pou fè l pou laglwa de Dye. Anhan. Chak fwa ou bay pou travay Bondye, se Bondye menm ou bay. Bondye beni w. Chak fwa ou bay pou travay Bondye, ki moun ou bay? Bondye menm ou bay. E l ap beni ou plis nan fason pa li. Kòman l ap beni w? Pi plis toujou nan fason pa li. Bay tan ou osi. Gen moun ki pa vle vin nan sèvis yo, pa vle vin dedye yon ti tan bay Senyè a. Bay talan ou, talan ke w gen an, dedye l pou laglwa de Dye. E kèk fason nou kapab pratike lajenewozite. Premyèman, se vizite yon moun ki malad. Bondye beni w. Kòman w kapab pratike lajenewozite? Vizite yon moun ki malad. Dezyèmman, rann sèvis ak yon moun, oubyen ak yon vwazin, avèk yon vwazen, vwazinaj, oubyen vwazen, oubyen vwazin. Twazyèmman, apresye moun ou wè lòt moun nan sosyete a meprize. Bondye beni w. Bondye beni w. Lòt moun wè moun nan sosyete a meprize yo, fason sa a tou kapab pratike jenewozite. Fè yo santi yo se moun yo ye tou. Akeyi yo, valorize yo. Pa fè w chèche lòt moun, tout moun e met aksantye sou li. Epi gen moun sosyete a rejte, sosyete a abandone. Ebyen, ou bezwen reyèlman ankouraje moun sa yo apresye li pou laglwa de Dye. Ede yon moun konprann yon bagay li pa konprann, tout sa enpòtan tou. Si yon moun di yon bagay ke l pa konprann, pa kritike l de preferans. Moun nan di bagay la, li pa di l byen, ou kritike l, se ou ri l. Bondye beni w. Se ou ri l. Di l se pa konsa, sa jan l di l la, se pa konsa, eksplike l li. Sitou nan espanyòl la, gen moun se ri yo ri, lè y ap pale. Gen de pawòl la moun nan di, ou oblije ri. Pafwa, men lè w bagay se si moun nan petèt li egoyis, tèl ke nou gen yon eleman. E m pa fè pèsonalite l, on chofè tout. Lè l ap li nan wout, l ap soti zòn Punta Cana. Monchè, m ap soti Punta Cana. M ap soti, kounye a, kounye a m Boca Chica. Kounye a m Boca Chica. Ou konnen espanyòl la, depi moun nan pa pwononse l jan l dwe di, li parèt. Kounye a m Santiago. Ou konprann? E olye w ri moun nan, kisa pou w fè? Di se pa Santiago, se Santiago. Se pa Boca Chica, men se Boca Chica. Se pa Punta Cana, men se Punta Cana. Ya, ede l. Ede l. Gen nèg ki di la tchoutch, la tchoutch. Di se pa la tchoutch, se la Churchill. An anglè yo di Churchill. E ou konprann? Di l, la Nouni, gen nèg ki di la Nouni. Ansyen nèg yo di la Nouni. Núñez de Cáceres. Ede moun nan nan de preferans. Paske lè nou vin kretyen, se lòt moun ke nou ye kounya. Nou pa menm moun nou te ye avan an. Fè byen ak moun tou ki pa janm rive, ki kapab, ki pa janm ka rive rann ou la resiprosite. Sa vle di, fè byen avèk yon moun ki pa ka remèt ou sa. Gen moun ki fè byen avèk moun paske moun nan ka remèt li, li bay yon moun paske moun nan ka ba li an retou. Non. Pa tann resiprosite. Gade moun ki nesesite an. Gade moun ki bezwen an. Sèvi ansanm avèk li. Ba li. Epi pa tann an retou pou li ba w kichòy. Ou ka pratike jenewozite tou ak tout sa Bondye ba ou. Pa gade tout bagay pou ou sèl. Bondye beni w. Ou gen plizyè, gen moun ki pa genyen, pataje ansanm avèk yo. N ap konkli ak bon tou wi. Moun ki bay, se moun ki genyen, pa vre? Pa vre? Se reyèl wi. Se moun ki genyen. Si ou pa bay, kisa w ye? Non, ou malere, ou malerez. Depi ou pa bay, ou malere ou yon malerez. Gen anpil moun reyèlman ki gen anpil lajan nan pòch yo, ki gen lajan nan bank. Ebyen se pòv yo ye wi. Bondye beni w. Malgre yo gen anpil lajan nan pòch yo, gen anpil lajan nan bank, kanè bank yo full, sa w konnen yo ye? Pòv, paske yo pa konn sa ki rele bay, yo pa konn lajwa ki genyen nan bay. Yo pa konnen sa ki genyen nan bay. Enhen, yo pa konn lajwa ki genyen nan bay. Moun, lè moun ap pataje ak lòt moun, pou yon moun santi reyèlman lajwa, se lè w ap bay pou Bondye. Kote ou bay tèt ou dabò. Kisa w di fè dabò? Ou bay tèt ou dabò. Ak Bondye, tankou kiyès moun? Tankou moun de legliz de la Macédoine. Lè sa a, w ap wè ke pa gen anyen ki enposib pou fè. W ap wè lè dyak Etyèn mete aksan sou peyman tanp la, se pa fòse, se pa atake l ap atake w. Men w ap reyalize se yon devwa, se yon responsabilite. Lè yo di w kopere pou tèl bagay, yo retounen di w kopere pou tèl bagay ankò, w ap wè se yon responsabilite, w ap wè se yon devwa ke l ye ou dwe fè l, paske ou se pitit Bondye, ou bezwen remèt ou avèk Bondye. E si w wè li enposib pou w, kòm m te di deja pou nou tèmine, se paske ou poko remèt ou a Bondye. Tout moun ki poko remèt yo ak Bondye, atravè pawòl sa ke nou tande, konsèy ke nou tande maten an, pran yon desizyon. Fè yon volte, fè yon volte fas. Que Dieu vous bénisse.